Men sa m ba ou. Ou ka deplwaye yo. Sa yo se bout 2000 dola. Ok, ou mèt gade pou wè. Chak bout yo 2000 dola. Chak bout yo ye 2000 dola, sè. Chak bout sa yo? Mesye, pase pa lòt bò pou nou, silvouplè. Ok. Chak bout sa yo 2000 yo? Sa ye 2000 dola. Ok. Sa fè. Sa fè 2. Wi, fè 4. Fè 6. Fè 6000. Wi. Ou t ap bon mwen menm pou m te ka degaje m. E pou ou li ye wi menm. Non men, patwon, m ta di mèsi anpil. Non, di Bondye mèsi. M ap di Bondye a tout ou menm mèsi. Se sèl ou menm ki ka fè sa pou mwen. Non, pa di sa monchè. Bondye ki fè l pou ou. Wi, bon, depi m ap mache sou tè a, patwon, m poko janm manyen bagay sa non. E vre? Non, m poko manyen non. Sa k fè? Ou poko janm manyen yo? Non. Ou poko janm manyen tankou. Menm 1000 dola m poko manyen an plen non. E vre? Non. M poko manyen 1000 dola an plen. Enben, on sèl sa a. On sèl sa a, 2000. Sa e 2000 dola. Enben, mèsi anpil, patwon. Wi. M di Bondye mèsi, m di w mèsi tou. Ande, ou poko janm manyen menm 1000 dola an plen? M poko non. Kounye a se sèl. E ou menm ki fè m manyen l la, wi, patwon. Kounye a la, wè la, m pral nik mwen fè yon chanm kay, patwon. M ap achte yon ti kabann met anndan l. E m ap achte rad, tenis. Kounye a menm ti dam nan m ka fè l vin lakay la tou. Bon. Pase m ap brase lè a. Alò, wi, men sa, wi, men pa, fò w konn kijan w ap jere l. Si m te gen plis, m t ap ba w 10 000. Men, ou konprann? Sa, jan w panse l ap ka ede w la, l p ap ka ede w konsa vrèman. Li pa anpil jan w panse a vre. Ou konprann? Li parèt anpil, men li pa anpil, pwoblèm. Ou konnen ou poko fè eksperyans, si m te gen mwayen, li te merite m ta fè m yon chanm kay pou ou, men m prefere, ou konprann, pase nan kay la sèlman sa, li chè. Piga w panse ou pral jwenn yon chanm kay pou, se yon ti bagay ba pou ta jwenn pou, ou konprann, yon zòn kote k andeyò, yon kote ki lwen. Andeyò ki miray a wòch. Miray a wòch pou ta jwenn yon ti bagay konsa, pou te ka fè dam nan vin. Men apre sa. Men m p ap ka lwe kay avèk li. Non, e pa pou di w p ap kapab, men l ap chè. M p ap ka lwe gwo an, ok, ok, ok. Paske yon bon chanm kay la, yo ka mande w 7, 8000 dola wi. Ok, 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 ok. Ou konprann? Ok. Kounye a la, men m ka lwe yon ti piti, yon ti bagay masonnen yo. Wi. Rete nan liy ou. Ok. Epi m ap achte yon ti kabann met anndan li. E m met yon 300 dola. M ap achte yon ti kabann. Non. Ki ti kabann fè? Non monchè. W ap jwenn li pou 300 dola non frè m. W ap jwenn li non. W ap jwenn li non. Anben, m ap achte yon ti, yon lòt, yon ti piti, yon ti piti. Eseye jere w pou wè. Wi, m ap pran yon ti piti. Eseye jere tèt ou. Paske m ba ou l li pa, si se yon ti bagay dòmi dous ou ka bagay lejè. Ou konprann, ou p ap ka kenbe konpa kabann. Ok. Li parèt anpil vre, men li pa anpil. Ok, mèsi. Pou w te bon la, fò m te ba w 10 000. 10 000 la, ou t ap ka vrèman soulaje w. Ok.